Premye bagay ki kapab ba li pozisyon konfòtab la, fò l konnen materyèl ke l ap itilize a. Sa vle di revolvè, fizi, kamyon, tank, etsetera, bòt ke l ap genyen, kas ke l ap genyen, parbal, jilè parbal ke l ap genyen, ke kòm pi piti, li egal a pa bandi ki anfas li yo. Kòm pi piti, li egal. Men nòmalman, pou l an konfyans nan, fò l santi ke li genyen yon siperyorite materyèl sou bandi a. Mwen pa kwè ke efektivman, konkrètman, ke genyen zam, genyen materyèl ki siperyè pa rapò a pa bandi yo nan polis nasyonal. Dezyèmman, si yo genyen li, mwen pa kwè polisye yo konsyan de sa. Dezyèm bagay pou ki fè polisye a vrèman anfòm pou l al goumen, fòk li prepare vre. Mwen se yon antrenè de spò. Mwen konn sa k rele preparasyon fizik, mwen konn sa k rele preparasyon teknik. Si moun ki pral jwe a, li dòmi nan, li pa dòmi nan nwit, li bwè kleren, li manje vant li plen jiskaske menm rann li pa ka rann gaz. Li pa an eta pou l goumen. Donk fòk genyen preparasyon tout bon. E twazyèmman, fòk polisye ki nan batay sa, sòlda ki nan batay sa pou nou, pou pèp ayisyen an, pou tèt yo tou, paske yo se ayisyen. Fòk yo genyen yon sansasyon de sekirite familyal. Fò yo santi moun ki chèf yo, m ap pale de wo eta majò la, konnen sa k ap pase lakay yo. Fò yo santi rapò imen. Si tou 3 sa yo reyini, yo gen preparasyon, yo gen materyèl, epi yo genyen soutyen psikolojik lan e soutyen materyèl la, sa vle di ke yo konnen ke lakay yo pa genyen mank, pa genyen gwo defisit, e ke yo kapab renouvle vi yo, yo genyen, yo ka al nan mache, lekòl pitit yo garanti. Pa gen rezon pou yo pa regle kesyon an, pou yo bat bandi yo kòrèkteman.